Gen de moun ki rayi w, ou te annik di moun nan, ban m yon rezon ki fè w rayi m. Èske m te fè yon bagay ki mal? M prè pou m mande w padon. Èske mwen te di yon bagay ki te ofanse w? Oubyen kisa nan mwen ki deranje w? Moun nan pa menm konn ki rezon ki fè l rayi w non. Li rayi w for no reason at all. Like, lèzòm dwòl, lèzòm twò dwòl, m pa konnen. Kòmsi si yon moun pa fè w anyen, poukisa w rayi l? Si moun nan ou pa konnen l, li pa janm di w ni fout ni merd, and then ou rayi l. M twouve sa yon ti jan dwòl e bizar. Trè bizar. Hey guys, sa bizar ke ou pa konn yon moun fè w rayi yon moun. Gen de moun ki wè moun nan sou social media l rayi entèl. Bon, sa moun nan fè w? Ou yon jèn tifi sou katye an paske l pran pòz li ou rayi l. Ou yon jenòm paske l trè makonnen, li toujou clean, ou rayi l. Ou rayi entèl, ou rayi entèl, w ap enimere ki valè moun ou rayi. Sa moun nan fè w men Alice? Just tell me, talk to me. Nou dwòl wi nou menm Ayisyen.